Mon arrivée à la tête du pays, mon seul rêve, ma seule vision, c'était d'électrifier ce pays. Parce que je reviens du pays en dehors, du pays oublié. Là où les enfants utilisent des lampes à kérosène, des lampes au diesel pour parfaire leurs études, je reviens de ce pays. Et je l'assume, je suis fier de le dire ce matin et de dire je veux aujourd'hui retirer les fils et les filles de l'arrière-pays de cet enfer, l'enfer d'étudier dans les lampes à kérosène, l'enfer d'étudier dans des lampes au diesel. Et pour ce faire, il faut commencer un jour. Et c'est ce que nous sommes en train de faire ce matin. Nous sommes en train de démarrer ce projet qui va ouvrir les yeux de ce peuple. Un peuple abandonné. Un peuple, parce que je dois vous dire, je suis là ce matin pour le lancement de ce projet, mais hier, j'étais dans l'Artibonite, je vois combien que l'État de ce pays abandonne le peuple. Et je l'assume, je profite de cette occasion pour présenter mes excuses à la population de la petite rivière de l'Artibonite. Et je présente mes excuses à tous les Haïtiens, à toutes les Haïtiennes qui se trouvent dans de pareilles conditions. Et nous sommes prêts, moi, que vous avez voté, que vous avez donné mandat, que vous avez donné le pouvoir de vous diriger. Je suis en train d'exercer le pouvoir maintenant et je vais le faire. Diriger un pays comme Haïti, ce n'est pas chose facile. Parce que automatiquement qu'une élection arrive à terme, quelqu'un est monté au pouvoir, même ceux qui vous ont voté deviennent carrément des opposants. Mais malheureusement, un pays ne peut pas marcher comme ça. Pour diriger un pays, vous avez besoin des partisans, des sympathisants, des hommes et des femmes honnêtes, des hommes et des femmes conscients. Et c'est cette conscience que je demande aujourd'hui à tous mes frères et mes sœurs, des élites de ce pays, que vous soyez de l'opposition politique ou du parti au pouvoir, vous êtes tous responsables. Nous sommes membres de cette génération. Nous ne pouvons pas et nous ne devons pas tuer ce pays que nous sommes en train de tuer aujourd'hui. Nous n'avons pas ce droit. Et c'est pour ça que ce matin, je prends la responsabilité pour vous dire qu'en tant que chef d'État, je suis prêt. Je suis prêt à travailler avec vous, les élites de ce pays, mais dans le respect de la loi, dans le respect des règles. Je suis prêt à travailler avec vous pour aider ce peuple à sortir de l'ornière du sous-développement, de la misère, de la crasse. Je suis prêt. Mais je suis prêt dans le respect des normes, dans le respect de la loi. Le temps des combines, le temps des petits arrangements, le temps des petits intérêts, le temps des petits avantages, le temps des petits privilèges, ce temps-là est révolu. Mwen te pran desizyon fè yon pale franse paske nou konnen n ap lanse yon pwogram avèk Taiwan pou yo te konprann byen. Men kòm nou konnen, se 10 a 15 pousan moun nan peyi a ki pale franse e ki konprann franse tou. Men 100 pousan moun pale kreyòl e yo konprann kreyòl. Mwen vini maten an, dayè, fò m di nou, diskou m nan te long anpil, men m deside se pa li m li, se pale m pale ak nou. Paske mwen kwè ke peyi sa a, sa m wè k ap fèt jodi a, pandan m prezidan, m p ap pèmèt li fèt. E nou menm, frè m, sè m, ki pataje elit yo, paske m se manm elit yo, mwen se responsab yo, paske m se prezidan peyi a. Men sa m wè a pa ka kontinye konsa. E m di l pa ka kontinye konsa e l p ap kontinye konsa. Goumen sa m sot fè la a, entre 2017, je dirais entre 2015, lè Daniel sot di l, se te arrêt de mort mwen te siyen lè m te pale de kouran nan kanpay mwen. Dayè, kouran an fè m fè kanpay ki pi long nan istwa peyi Dayiti. Se kouran an wi ki mete m 22 mwa nan lari a. M te prezidan depi oktòb 2015. Men m pa t ka monte prezidan paske gen de konbin m pa t aksepte. Jodi a pèp la fò w konnen yo. E gen konbin m p ap janm aksepte. E gen konbin mwen di moun ankò pa janm reflechi yo pandan m prezidan. Jodi a, apre 22 mwa de kanpay, pati ke m te soti nan li a k te opouvwa pèdi pouvwa. Mwen pran baton peleren m, m ap remèsye tout moun, ekip ki te fè kanpay sa avèk mwen, tout moun de prè ou de lwen ki te la tout lannwit, tout lajounen ansanm avè m. Premyè dam nan, men l kase, pye l kase nan kanpay mwen. Mèsi. Nou te toujou la bò kote m. E fò m di sa, prèske nou tout, nou toujou la bò kote m. Tout moun ki te nan kanpay yo. E se pou sa m ap di nou jodi a, m pa kwè nou regrèt 22 mwa sa n te fè, apre nou te fè 13 mwa. Apre 9 mwa, nou vin fè 13. Lè sa a, nou fè 13 mwa nan opozisyon, nan pèsekisyon politik, nan tout kalite bagay. Jodi a, m prezidan. E depi lè m monte prezidan 7 fevriye 2017, m ap goumen pou jou sa a rive, jou 7 septanm 2020 an. 3 zan 7 mwa apre. Mesye l'ambassadeur, je vous demande de remercier le président Tsai de ma part. Je vous demande de dire merci au président Tsai parce qu'elle a cru comme moi dans ce projet. Gen anpil moun ki pa t kwè ladan l. Anpil moun ki pa t kwè ladan l yo, se pa yo k t anpeche l fèt la. E se sa k di a. Se yon pakèt moun ki yo kreye dout anndan tèt yo. E se pi gwo pwoblèm peyi sa a genyen. Ou kwè sa ap fèt vre? Ou kwè se pa manti misye ap fè? Jiskaske yo konstwi yon bagay, yo vin mete, si gon moun ki reprezante manti nan peyi a, men se Jovenel Moïse. M asime yo. M pran yo. M pa pè. M pa pèsekite moun ak sa yo. Dayè, se la demokrasi a la Jovenel. Tout moun gen dwa di sa w vle. Men pa bliye m toujou konn kote m pwale. Paske kote m pwale yo, il faut avoir le cœur pur, l'esprit saint et les mains propres pou rive la. Ou pap ka rive la si w gen hèn nan kè w, si w gen bagay ki nan tèt ou kont moun, ni si men w nan san. Ou pap ka rive kote nou wè m rive jodi a la. Ou pa tap kapab. Ayiti s on peyi mitik e s on peyi mistik. Gen anpil mit nan peyi sa a e gen anpil bagay tou. Anpil moun pa konprann. E se pou sa jodi a, tout moun konnen ke m se yon kwayan. M pa janm sispann di Bondye mèsi ni priye l. Pou m di l ke mwen te kwè pwojè a t ap fèt. Men m ap di nou sa franchman, menm jan ak moun ki te septik yo tou, mwen te pami nou. Paske m pa t kwè si l t ap kòmanse pandan m prezidan. Men gen yon lòt kategori moun ke m pa t pami yo. Se moun ki konnen pwojè ap fèt la epi k ap fè tout sa k nan mwayen pa yo pou l pa fèt. E se kategori moun sa yo maten an, se yo m ap pale ak yo. Paske nou se Ayisyen. Kèlkeswa jan an, menm si nou rive ann Ayiti, kèlkeswa lè a, men nou se Ayisyen. Jodi a, nou pa ka deside di ke peyi sa a p ap devlope. Se pou sa 1 me lè m te di, m wè anpil moun, m wè rezo sosyo, lè bagay sa a, lè asasina Mèt Dorval ki fin fèt, e m pwofite okazyon an pou m di tout moun ki sou ankèt yo, sonje se pa asasen an sèlman mwen m bezwen, se pou yo bay e asasen an e otè entèlèktyèl yo. Se tou de pou yo bay. Paske anpil gwo moun mouri nan peyi sa a, apre sa w wè Ti Franswa, Ti Jozèf nan prizon, men mesye X toujou ap pale franse nan gwo salon. Madam Y toujou nan gwo seremoni ak gwo anbasadè. Jodi a, fòk Ti Sonson nan prizon, mesye X nan prizon bò kote l tou. Se sa m mande. E pou n tounen sou zafè moun yo k pa vle, paske se sa k pi danjre a. Se pa moun ki septik yo, m di nou m te nan mitan moun sa yo tou. Jiska jodi a. Men se moun ki konnen ke mete kouran nan peyi a posib. Epi yo fè tout kalite sibtèfij. Peyi lòk. Prezidan se mantè. Prezidan pwomès. E kòd penal. E 2021. Ensekirite. Kounye a se ensekirite a. E se pou sa m pwofite remèsye e felisite CNDDR la m wè k la okonplè. M ap di nou chaj ki sou do nou an, li pa piti. M te tande pòtpawòl la, m te wè w sou Tele Ginen yè swa. M tande w, m konprann ou. E m ap di w chaj ki sou do nou, nou menm ki reskonsab sekirite nan peyi a, direktè jeneral polis la k chita la, enspektè jeneral la, delege depatmantal Lwès, Sekretè deta sekirite piblik, jeneral lame, minis enteryè, minis jistis, minis defans, m ap di nou yè, se mwen ki t al Savyen. Pèp Savyen ap tann nou. Premye minis, chèf CSPN. Chèf Savyen, moun Savyen, mwen menm mwen t ale yè. E m pwofite di chak moun ki te vle ban m konsèy pou m pa t al Savyen yo, pran prekosyon nou lè m pran desizyon. Konseye m yo avèk pou nou konnen ke gen de desizyon, lè nou pran yo, nou tout, se pou nou asime yo. Sitou konseye nan sekirite prezidan an. Paske pèp sa a, se li ki te ban m pouvwa. Li pa t ban m pouvwa pou m kache l, li pa t ban m pouvwa pou m mawon l lè l nan difikilte. Se pou m al jwenn li. Li pa posib sa m wè yè a. E menm jan moun nan Bèlè k ap tande m la a, se menm jan m di pou moun Savyen, m di l pou moun Bèlè yo, ke jodi a, fò tout moun, gwo otorite nan Leta a, ki la pou bay sekirite nan peyi a pou n pran chaj. Se pou nou nan zòn yo lajounen kon lannwit, nou pa ka pè vakabon. Paske ensekirite a se pa yon siklòn li ye. Se pa yon katastwòf natirèl, se pa yon tranbleman de tè li ye. Se yon gwoup moun ki deside k vin ak li. E moun yo, nou konnen yo. Se moun ki konnen la stabilite politik ke m te di nan kanpay mwen ki est le premier des biens publics. Stabilite politik la, se pi gwo pwazon li ye pou yo. Depi peyi a stab, nèg sa yo p ap ka fè lajan paske yo gon gwo bagay yo toujou di w an franse, je nage dans des eaux troublées. Jodi a peyi a bezwen dlo klè pou tout moun ka wè klè. Pèp la, yo mete w nan sitiyasyon pou yo egzaspere w. Sa vle di ou menm ki fin vote m pou vire kont mwen. Se nan sitiyasyon sa yo mete w. Paske m ale, Savyen, 18 500 moun kite zòn nan. Y ap ere nan Senmak, nan Gonayiv, nan Pòtoprens, tout kote. PM, m mande w moun sa yo, fò yo tounen lakay yo. Paske se pou sa yo te vote m, e se pou sa mwen menm mwen chwazi w kòm premye minis. Se pou yo tounen lakay yo. Fòk yo tounen lakay yo paske m pa janm konn peyi sou latè kote monopòl vyolans konn nan men vakabon. Monopòl vyolans se nan men Leta sa ye. Li rive twò lwen. E sa a pa ka gen zanmi ladan l. Li pa ka gen konesans ladan l. On nonm ki konprann se zam manch long. Tout moun konn kiyès ki gen pou gen zam manch long nan peyi a. E pa mwen ki di l, se konstitisyon an. Se lame ak lapolis. Ou pa gen dwa yon fizi manch long nan men moun pou l pa polisye, sa sa vle di? Epi pou n dakò, li inakseptab. Nou pa ka yon fizi manch long nan men moun pou l pa militè, epi pou n dakò, li inakseptab. Epi y ap fè cho sou yo, sou rezo sosyo, nan televizyon. Sa rive twò lwen. Jodi a Leta egzèse vyolans nou pou nou kapab met lòd nan peyi a. Se sa m mande mwen menm. Rezo elektrik sa a. Se nan lang ki pa lang manman m nan. Kouman mwen menm, se nan lanp tèt gridap m te konn etidye tou. E m asime l, m fyè pou m di l. Paske se pa toutan te gen kòb pou achte gaz. Gen anpil moun k ap tande m la yo, moun ki kanpe pou peyi a pa gen kouran yo, yo p ap konprann pati sa a. Paske yo pa janm viv ladan l. Gen de lè pa gen kòb pou achte gaz blan pou mete nan lanp a vè a. Paske lakay pa bon. Se yon ti gaz wouj y achte pou yo mete nan lanp tèt gridap la. Gen moun k ap gade m, k ap tande m la k konn sa m di a. Enben se pou sa m di jodi a. Nou ban m pouvwa, fò m retire nou. Ni nan lanp tèt gridap la, ni nan lanp a vè a. Paske nou nan 21èm syèk, se pa posib. Anpil gwo nèg ekri atik, gen yonn avan yè m li, mwen ri, ki di ke La Repiblik Dominikèn pran 100 tan pou l sot nan fènwa, Lèzetazini pran 75 an. Kòman pou on Jovenel Moïse vle Ayiti pran 5 an? Enben, ou menm ki te ekri atik la, m tou di w sa. Epi se yon doktè wi ki ekri atik la. L ap pran 5 an, paske mete kouran pa nan liv la, e nan po liv la li ye. Doktè Calix, ou la a? Suivez mon regard. Minis travo piblik la w la? Direktè edh la w la? Trè byen. Gouvènè bank santral, premye minis, nou tout la. Sa vle di peyi a, se nòmal, si nou vle l soti nan sa l ye, fò n divize 100 pa 10, fò n divize 200 pa 10, sa vle di sa k te sipoze fèt nan 100 tan, fò l ka fèt nan 10 an, fò n divize 100 pa 20, fò l ka fèt nan 5 an. Se sa pou l ye. Paske nou fè 217 an, konbyen tan nou genyen depi nou endepandan, n ap fè menm bagay la. Chak tan yon moun monte prezidan l ka fè yon bagay pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa fò l sispann. E se sa k fè m te di premye me a, m te di l, m tande tout moun pran l, m ap redi l ankò. Pitit la, L ap fèt! E si se sezaryèn nan k pou fèt, kouto a mennen. M ap koupe vant la, m ap sove ni pitit la, m ap sove ni manman an. Se li m te di. E se sa m ap fè. M pa konn fè krim. M konn sove moun. E se li m te di, se li m ap fè. E se li k ap fèt nan zafè kouran la a. N ap sove ni pitit la ni manman an. Sa vle di, bistouri a toujou la pou opere manman an. Pase se yon operasyon k pou fèt nan sa nou ye a la. Jan nou ye a, pitit la p ap ka fèt nan kouch nòmal ankò. Se sezaryèn nan k pou fèt. E l ap fèt. Chak moun pran chaj ou. Yon moun ki pa vle l fèt tou, m repete l ankò, kanpe sou kote. Lajistis ap la pou ou. Paske peyi sa a nou twonpe l twòp. Se nou k gen lajan, se nou k ka pran moun pou ekri tout kalite bagay sou moun.